Jou ki te 19 oktòb 2017 la, SDPJ avèk komisarya dè Kay fè yon kout filè kote yo demantle 2 gwoup gang nan depatman Sid la. Nan operasyon sa, gen yon gwoup gang ki arete pou vòl de nwi e vòl pa efwaksyon. Gen Alcine Schneider, Mackenson Dolcy, Doudley Petit Frère ki jwenn entèpelasyon yo nan kad operasyon sa. Gen Flaubert Ulysse, Pierreville Jameson alyas Zo, e Dieu Richardley ke lapolis te deja arete ki aktyèlman nan prizon sivil Okay. Gwoup nèg sa yo, se yo menm ki te patisipe nan kase barik la nan Prestige Multiservice, Natou Depo e Referans Boulanjri. E genyen nèg ki, genyen ankò ke lapolis ap rechèche nan gwoup gang sa yo. Gen yon lòt gwoup gang lapolis mete men sou li ki espesyalize yo nan vòl a men ame. Genyen Junior Augustin ki entèpele ansanm avèk konkibin li ki se Darline Renaudin. Junior te brake yon polisye nan ponp a esans Lilèt la, nan dat ki te 10 septanm 2017 la kote li te pran zam polisye sa ke nou remake mwen genyen avèk mwen la ke se Junior ki te brake sou polisye a, ki te friz polisye a, ki te pran zam sa. Junior denonse Joseph Brunet alyas Cassano ki se pwopriyetè yon plàn ke zam sa a te gentan ale nan plàn kay Brunet Joseph la. Nan menm kad operasyon sa, Brunet Joseph denonse Ben Ambroise, li di ki te vin pran zam sa a pou li t al fè yon kou lakay li nan plàn kote li pwopriyetè plàn sa a, Ben Ambroise te vin pran zam nan pou li t al fè yon kou. SDPJ avèk jij depè te debake kay Ben Ambroise. Yo pa t jwenn zam nan lakay li men yo te jwenn li genyen 4 katouch lakay li. Ben Ambroise denonse Anderly Saint Fleur, ki se yon residivis nan vòl a men ame, ke yo te arete l pou vòlè zam deja. E li genyen manda dèyè li tou pou asasina sou Juno Joseph ke yo te asasine samdi ki te 30 septanm nan Dexia 5. Menm Anderly Saint Fleur sa a denonse Appolon Roseline. SDPJ ak jij de pè te al kay Roseline, se la yo te pral jwenn zam polisye sa kay yon dam ki rele Appolon Roseline. Nan menm kad operasyon sa, genyen Jean Louis Patrick. Misye soti Dèlma 75. Li vin Okay, li te vin achte zam sa nan men Junior e pou l al fonksyone. Se nan menm kad operasyon sa, se nan men Junior li te vin achte zam sa. Genyen Labossière Louis-Annonce, gen Jules Patrick, gen Jonas Norzeus alyas Bwa. Li menm misye t ale, jij de pè avèk lapolis t al lakay misye yo jwenn yon katouch. Misye se yon residivis tou ke yo abitye arete l pou vòl a men ame. Gen Germain Olnès, gen Villatte Ludger, Eustache Angelo, Pierre Richard, ke ki fè pati gwoup gang sa a ke lapolis mete men sou yo. Genyen lòt nèg y ap chèche e lapolis poko prè pou site non yo devan laprès la. Osito ke yo jwenn yo, lapolis ap prezante non yo devan laprès pou piblik la konnen yo, kiyès nan yo ki nèg sa yo ki anpeche vil la fonksyone. Mèsi. Èske se yon operasyon ki fini oubyen se yon operasyon ki an kou? Se yon operasyon ki an kou paske gen nèg ki deyò toujou, fòk lapolis mete men sou yo. O total, konbyen gen nan men nou la, madam Rivine? Gen 13 moun ki jwenn arestasyon yo pou 2 gwoup gang, men chak espesyalize yo nan yon enfraksyon diferan. Èske pa gen lòt zam oubyen lòt bagay ke nou sezi lakay yo? Bon, pou kounye a, se zam sa a ki se zam yon polisye avèk chajè sa a, avèk 15 katouch yo jwenn kay Roseline. Ka poze Junior kesyon, èske li konn met zam dòmi lakay mwen? Ou tande? Yo ka poze misye kesyon, rele Junior mete li anfas mwen la, li ka poze kesyon, mande si li konn met zam dòmi lakay mwen. E Junior pa konn dòmi lakay mwen yon jou. Men kòman fè lonmen non w? Bon, men la ou ka poze l kesyon sa, kè l fè site non m. Ou rekonèt li? M konn wè l, gen konèt, gen konn wè moun. Men ou pa konn pale avè l, zanmitay, bagay sa yo? Non, nou konn pale wi. Kòmsi li wè m, yo, sa k gen la? Sa k gen la? Men m al travay, men nan travay mwen, men ka. Kòman ou konprann, kòman l fè site non w menm? Bon, men la, Junior, ki yon fè site non m nan ka bagay la? Men Junior, mande l. Just, sa bagay la rive la, se yon chèf, m t avè l menm kote a chèf la. Se ta madanm mwen, m konn si misye avèk madanm mwen. Menm fanm nan konn fè m. Kiyès ki t ak madanm ou an? On polisye, polisye bay zam sa. Kounye a la, m konn menm fanm nan, m konn al depoze l nan komisarya pote ba fi a. Apre sa, fi a rele m, li di m vin chèche l. Men misye toujou di m fi a se e kouzen l li ye. E misye te sot Pòtoprens, li te fè aksidan. E yon fat marinit se yon frè nan pwent li. Men misye pa janm di m ke se si fi a, se l avèk fi a, e pandan m anba koup la, m avèk fi a, epi misye parèt sou mwen, li a menm kote a. Pandan m avèk fi a, m wè fi a koup li pran kou, misye tou lage zam sou mwen, misye brake zam sou mwen. Kounye a w dezame l ou menm? Non, kounya m si met taktik pa m deyò, m dezame l. Men bon kesyon m poze tou. M mande misye, èske l konn dòmi lakay mwen? Èske l konn pote m zam? Enben, se lè m pran zam nan, sa m pa t pot zam nan vini. Yo di m pot zam nan vini, y ap arete m. M pa pote l vini, y ap arete m. Jis m oblije m kenbe l. Ou site yon pakèt non ou bay lapolis. Nan ki objektif ou site non moun sa yo? Ki non m pa site non bay lapolis? Non, se yon sèten de afè de Djawo, kounya la, zam nan te nan men Djawo, kounya m t al lòt bò a, m t al fè chèch de zam nan nan men Djawo, men m pa site non moun non. Kiyès ki gen plàn nan ant nou 2 a? Kiyès ki gen plàn nan? Misye gen plàn, sa e plàn misye wi. E nan men misye. Gen plàn nan patwon? M pa gen plàn non. Zam nan te ye a? Zam nan pa t nan men m non. Nan plàn lakay ou l te ye a? Li pa t nan plàn lakay mwen. Ki kote l te ye? Padon? Ki kote l te ye? M pa konnen. M pa konnen. Men ou di, yo di, ou di ke zam nan pa t nan men w, ou te gen moun ki te la pran kou. M te la pran kou. Ou menm ki di sa, ou di mwen. Ou sot tande l la. M pa konn sa. Sa vle di lapolis se pa lakay ou jwenn zam nan? Non, mwen pa jwenn zam nan. Epi w mennen al jwenn zam nan.